Ti mesye! Jeff, bagay sa fò w prete m li, men. Mesye, kòman m p ap fè sou mwen, men? Fò w prete m li. Bon, oke, ou di m fò m prete w li, lè fini pa nan tèt ou mete l. Non, m ap kenbe l nan men m. Gade ka, mesye, m ap fè chet, men. Fè chet. Yo! Gon bagay m ap viv, men. Sa l ye la? Pa bon menm non, men. Yo, granmoun yo gon mòd, men. Ou la, wi? Granmoun yo gon mòd. Yo pa t gen 10 pitit, men. Ou pa janm wè kot yo fè bo, kilè sa w pral di? Se kilè gentan konn sa m ap di a? Ou pa janm pase menm. Yo, ou pa janm fè yon ti bo non, men. Ooh, jan lanmou dous, mesye, lè w fè yon ti bo pou yon fanm. Ay! Ou konn fè lanmou? Bo. M fè lanmou, monchè. Tèlman m poko gen mennaj. Ah, kanpe di konn fè lanmou. Valè bèl fanm ki rete la. M ap chache youn, monchè. M ap chache youn. Kòman w ap koze se fanm nan? Kòman w ap koze? Monchè, w ap prezante tèt ou dabò. W ap fè ti cheve w byen pwòp. Bon, sa nèg yo gen aprann nan mesye. Nòt m ap pran la. Aki? Oh! Oh! May kri, may kri. Se pa m pa nève men. Yo, men la, misye, men nou. Chita, men chita, chita. Nève pa chita. Chita. On vye kòman nèg sou fè m pa chita, papa. Imajine w, baz. On vye peyi, m pa menm konn si l ap gen lapli, si l p ap gen, nèg la di m konsa fò m te desann a papye moto a, baz. Cheve m nève, men. M p ap ba w manti, papa. Se sa k fè, papa, m p ap ba w manti, si m pa. Nou goumen? Monchè, m pa goumen non, men m p ap ba w manti, m manke goumen. Nou rache djòl ou. Toufe, men. Ah, moute konsa, men. E pa serye sa, men. Poze, poze son, poze son, men. Gen yon lòt pwoblèm misye gen, m pa kwè sa. Ebyen, defache, defache, men. Defache, si pa gen lòt pwoblèm. M poko ka fin relax nèt non, papa. M poko ka fin relax nèt. Nou pral kot polisye a, bro. Wi, n ap pral kot polisye a, bro. Wè, wè. Fache, wè, mesye Keto. Wè, bay, ou mèt poze. Defache. Chè, gen la ki sanble gen yon lòt pwoblèm. Non, jan misye prale a la. Kèk lòt pwoblèm nou pa konnen. Lòt pwoblèm nou pa konnen. Monchè, se kòmsi m te konnen, mesye. Ah! Ou pral pale. Mesye, m p ap ba w non manti, men. Madanm mwen fè m yon bagay yè swa, papa. Sa k gen, sa k pase? Gen timoun nou ye, mesye, nou konprann bagay yo. Swa men, swa men m mal dòmi, men. Li ouvè kapèt atè? Monchè. Mande manzè yon bagay men, li desann atè men, li pa dòmi sou kabann nan yè swa men. Sa ki mal la menm. Misye gen pwoblèm ak madanm ni. Ban nou manti mesye. Wa ale frè. Bon pwoblèm sa mesye, pa bon nou ta bat pou nou tonbe ladann menm non. Ki pwoblèm li ye? Sa ka je Mikey. Ooh, hey, yo sa. Kounya madanm Mikey pa bal bagay la. Sa fè grimas wi men. Manzè kanpe sou tenten men. Fanm sa fou nan avèw. Jeff. Pa dekouraje. Wè, wè, fanm nan ouvè bagay la konsa non. Wi, tankou te konnen. Li kriye van nan. Gade, gade, gade. Li kriye van nan. Gade, gade, ouvè, gade. Fanm nan kriye van nan l papa wi. Oh, sa ye. Bon bagay nou pa konnen non mesye. Nou pa konnen non. Sa l ye. Mesye, fanm dous se lavi. Oh no! Wè depi talè w ap pale m pa janm di anyen, ou resi fon manti tande nèg. Ou tou? Sa misye di a e pa manti non men fò travay madanm ou plis. Kòman sa? Ou menm. Ki tenten sa? Genlè sèl mwen ki potko fon pase. Met nimewo madanm ou la non.